Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman n ye? Jodi an se yon lòt videyo m pote pou nou. Yon lòt videyo de grand kalib. Jodi an m pral di nou tout sa mwen itilize anndan m, sa m itilize nan pòch mwen, sa m itilize nan kou m, pou m ka toujou atire lajan bò kote m, pou m pa janm razè. Se youn nan bagay m toujou di sa mwen menm. Lajan se pa sa k pi enpòtan nan lavi m paske m plis valorize zanmi, m plis valorize, you know, e anpil bagay. M valorize lanmou, m valorize onètete, gen anpil bagay ke m valorize. But lajan, m pa ka pa viv san lajan paske se mwen kote m ap viv lan, m depanse. M ap di la, e lè w gen fanmi, ou pa ka viv san lajan. So mwen menm, m p ap travay. M p ap travay a moun, m travay a tèt mwen. So, youn nan bagay mwen fè pou m ka toujou gen kòb, se ke m gen de rituel ke mwen fè, de mantra ke m resite lè m pral apwoche yon moun, oubyen tou gen de bagay kòmsi ke mwen, ki nan pòch mwen. Ou ka wè sa, tout sa, sa se yon bag ke li ye. E sa li menm, son, yo rele sa spiritual beads, kòmsi son sòt de chaplè an kreyòl, yo rele sa yon chaplè. Epi w ap gade mwen, m gen sa yo rele tiger's eye, epi m gen sa yo rele yon bagay ki rele onyx, se yon kristal ke li ye. Epi w ap gade li mare, gon pawòl ki anndan sa, ke m ta renmen, si nou ta bezwen konn sekrè sa, ebyen, voye yon kòmantè pou mwen, paske souvan gen de sekrè ou pa ka ba li konsa, paske mwen menm, men kòman m ye. M pa gen pwoblèm pou m pataje sekrè m non, but m vle kanmenm jisteman fò moun nan fè m santi ke li vle itilize l pou de bon. Se ke an fèt, tout sa yo, se de choz ke mwen itilize lè ke m bezwen al chèche lajan nan kenpòt kote ke li ye a. But youn nan sekrè m bezwen fè nou konprann ke ou menm, ou se yon èt egregorize e ou se yon enèji. Se ke lajan se yon enèji ke li ye. Ebyen, pou w atire lajan, ebyen gon prensip nan lajan. E sa k fè gen anpil moun ki p ap ba w verite sa. W ap remake gen de moun, e yo pa bezwen fè anpil travay, yo tou kòb toujou ap antre sou yo. E gen moun, yo trè entelijan, but fò yo travay di pou yo fè lajan. Ebyen, ban m ba w sekrè ki gen nan fè lajan. Se ke sèlman, pou ke ou kapab atire lajan, fò ke omwen mantalite w pa panse avèk pwoblèm, pa panse avèk ou pa genyen, pa panse ke avèk razè. Paske otomatikman w ap panse avèk razè, ebyen ou vin miltipliye razè. Otomatikman ou di ou pa genyen, ebyen ou miltipliye pa genyen. Mwen menm, menm ke m pa gen yon goud nan bouda m, menm ke m toujou gen kòb, men m toujou panse kòmsi an fèt omwen m gen plis pase sa, m gen plis pase ke m pase m bezwen. Paske se sa pou panse. Toujou panse ke ou gen plis pase w bezwen. E lè m leve le maten, m toujou remèsye manman lanati. M toujou remèsye espri yo pou yon bon jounen. M toujou remèsye yo pou moun ke m pral rankontre. M gentan omwen mete m nan yon pozisyon. M remèsye yo pou moun mwen pral rankontre an, ki ke m pral pale yon bagay avè yo, y ap dakò avè l. Ou wè sa m di w la? Kòmsi sèlman anfèt, m kapab al mande yon moun yon kòb, men avan m mande moun nan kòb la, m gentan konnen nan tèt mwen ke m ap jwenn kòb lan, paske sèlman m mete m nan pozisyon pou m jwenn kòb la. Ebyen se sekrè sa yo p ap janm ba ou. Mwen menm m ap ba w sekrè sa. Men asavwa, avan pou mete w nan pozisyon pou kòmanse kapab gen sa, epi pou kapab gen sa yo rele tiger's eyes, epi sa yo rele bag sa ki gen kristal ladan li, epi m ap montre w yon lòt bagay ankò ke mwen itilize, sa, e m ap ba w non l, m ap ba w non l pita, men sa se pou yon jwèt ke li ye, se pou yon jwèt ke li ye. Se youn nan bagay ke dèfwa lè m ap fè leson pou yon moun, si moun nan ap ban m manti, ebyen sa m ka fè, m pran sa nan men m, epi m ap gade moun nan nan je, epi m ap repete non moun nan. Epi m ap mande pou yo ban m yon pasaj pou yo ka fè m konnen ke èske moun nan ap ban m manti. N ap di la, sa tou m ka itilize sa tou si m vle, pa egzanp, si m vle fè yon fanm depale m leswa, omwen pou m fè l ban m tout verite ke l p ap janm di nan je klè, ebyen m ka itilize sa tou paske se yon kristal ki vrèman pwisan anpil. Ebyen se pa pou sa m vin la. M vin la pou bagay lajan. Ebyen mwen itilize sa pou lè m bezwen mande moun lajan. Mwen itilize sa pou lè m bezwen mande moun lajan. Mwen itilize sa pou lè m mande moun lajan. M ap montre w lòt bagay ankò. Sa se mwen ki fè l. Sa se yon sentiwon ke m fè. Pa egzanp, dèfwa, lè m ap sòti, m pa met sentiwon. Men sentiwon m. Tout sa yo se sont des choses mystiques ke mwen fè, paske m se yon alchimis. So, m aplike tout sa, w ap gade sa, li mare, enben gen anpil kristal ladan l. W ap di la, w ap wè, gen anpil kristal ladan l. Gen kristal, gen de mo ke m ekri anndan sentiwon sa, epi gen de bagay choz mistik ke m lage ladan tou. Nan m di w ti poud bagay sa yo, jis rale men, rale mennen, men mennen rale vini, sa m di se sa, sa m di lan, fè volonte m, tout sa yo. Paske m gen anpil bagay ki anndan sentiwon sa. Sa ke lè m pral Ayiti, sentiwon sa, se e avè l mwen pase, m pase nan èpòt la avè li, yo pa anmède m paske se anfèt, li sèlman se kristal ke li ye. But, se sa mwen itilize dèfwa lè m bezwen fè kòb. So, men kòman m pral fè nou konnen lè nou bezwen fè kòb. Lè nou bezwen omwen atire kòb nan men nou. Se ke lè w leve le maten, piga w janm panse a pwoblèm. Paske mwen m pa janm panse a pwoblèm. M toujou panse a solisyon. M pa janm panse a pwoblèm. M pa yon nèg ki strese menm. M chwazi pou m pa strese menm. Lè ke m gen yon difikilte mwen rankontre, ebyen, m plis chèche solisyon avèk difikilte an ke m panse a pwoblèm nan. So, se konsa ke mwen viv. Lè m pral mande yon moun yon kòb, avan m menm rele moun nan, m kòmanse medite sou non moun nan. M swa m itilize sou sa, m itilize sa, m di la, m pran sa, m met nan men m konsa, epi m ap site non moun nan. Epi m ap pale nan kè m, di sa ke, ok, m bezwen 500 dola nan men moun sa. Oubyen si m gen yon fanm, m di la yon fanm m ap vire avè li, epi fanm nan gen ti kòb, dèfwa l ap fè razè, li pa vle ban m kòb, m di la, epi m panse m gen, depi m kouche avè w sèlman, m gen aksè sou ou. So m kapab itilize sa li menm, epi m ap konekte avèk enèji w, paske depi m koupe w, depi m kouche w, m kouche w deja, m gentan konekte avèk enèji w, paske jisteman, depi w kouche a yon moun, ebyen enèji w avèk enèji moun nan gentan konekte. So, mwen kapab itilize sa li menm pou m ap konekte pi fasil, pou m kapab fè w pi dou. Ok, m ap site non w, m ap site non w, epi m ap di sa m bezwen. M di la, paske jisteman, lè w pral mande, kenpòt moun pral mande kòb la, ebyen, w ap site non moun sa, menm 500 a 600 fwa. M di la, pou w kapab aktive enèji moun sa nan men w. Sa di ke se youn nan pi gwo sekrè m ap ba nou jodi a. Pou aktive sekrè moun sa nan men w. Epi m ap medite sou li, m ap medite, m ap medite sou li. Epi depi m fin medite sou li, depi m rive bò kote w, ou pa ka di m non. Paske m gentan kontwole enèji w. Se sa pou pa konprann nan. E sa ke defwa ou di konsa, defwa moun nan ka sonde w, men moun nan ka fè sa vre, paske souvan depi l remake w fè, paske gen anpil, anpil nan moun bò isi, espesyalman ameriken, yo pa pratike mistik, kon se mistik yo pa pratike. Se ke sèlman lè w pral nan mouda moun sa yo, ou gentan konnen se moun fèb yo ye. Enben, m kòmanse jere, m kòmanse jere w avèk mistik, m ap jere w, m ap jere w, e n ap di w la, se konsa ke m fè. So, Se youn nan bagay ke mwen di nou zanmi m e map montre nou kòmsi on dam e m fèk fè on travay pou li, konbyen kòb li voye ban mwen, map montre konbyen kòb li voye ban mwen. Ban mwen tcheke l pou m ka montre w. E talè wi, talè, talè. Map montre w konbyen kòb, map montre w konbyen kòb li voye ban mwen. Men ni. Wè kòb sa? Wè konbyen kòb sa ye? Sa e konbyen kòb li ye? 1364 dola li te voye ban mwen. Paske, on travay mwen fè pou li, epi li di m sa konbyen kòb l ap koute m. Travay la t ap koute m 500 dola wi. But, paske m konnen manzè gen kòb, m di konsa la, w ap peye m 1500 dola. Li di, oh m pa gen 1500 dola non, nan, sou kont an bank mwen kounya non, se 1364 dola. M di, ebyen, voye l ban mwen. Li tou voye tout rès kòb la ban mwen. Li pa menm panse a, li pa menm di konsa ok m ap voye 1300, non, m di, voye tout rès la ban mwen. Otomatikman, li voye rès la ban mwen. M ap montre, m ap montre on lòt bagay ankò, on lòt ti dam ankò. M t ap fè on travay pou li. E li voye l an 2 fwa ban mwen. Men ni. Premye fwa, li voye 400 dola. Epi dezyèm fwa, li voye 400 dola ankò. Men ni. So, m p ap ka montre nou tout, gen de fwa m p ap ka montre nou paske se anfèt, paske m pa vle moun konn biznis mwen, but youn nan bagay m di nou. Lè ke w bezwen pratike sa yo rele lwa datraksyon an, men fòk ou mete w nan pozisyon pou w atire lajan. Sa ke mwen m di nou sa, m pa janm panse avèk lajan. M toujou ap panse avèk kòman m kapab atire moun vè mwen menm, epi kòman moun sa yo, mwen menm, yo kapab fè sa mwen mande. Paske depi m gen sa yo sou mwen, m gen sa sou mwen, m gen sa sou mwen, frè pa m. Se ke se sa m di, se sa m di w ap fè, tonnè kraze m. Enben se konsa m pral, se sa ke m te fè videyo sa pou m kapab fè nou konnen ke pou w antre w nan pozisyon pou w kapab atire lajan, Men fò w kapab omwen kòmanse netwaye sa avèk sa ou rele pa janm genyen an, avèk sa ou rele ou toujou razè, avèk sa kòmsi tout sa w fè p ap janm mache. Paske depi w ap panse avèk sa, avèk pwoblèm, ebyen w ap miltipliye pwoblèm paske sibkonsyan w li menm li net. Li konsyan, li pa konsyan de sa w ap di an. Kenpòt sa w di li aksepte l. So, pou mete w nan pozisyon pou la, pou w kapab atire lajan, ebyen fò ke w toujou panse ke w genyen. Menm ke w pa genyen, ou toujou genyen. Ok? Kenpòt lè w pral mande moun yon bagay, avan ke moun nan di w non, ou gentan panse moun nan se yon wi li pral di w. Epi w fini. Ok? So, si w bezwen pawòl ki kache anndan sa, voye yon mesaj pou mwen, voye yon kòmantè pou mwen anba videyo an, epi mwen menm m pral, m ap ekri l pou ou. Ok? E sa sèlman m te bezwen pale avè nou jodi an. But tankou jan m di nou sa, lajan se ou, li ta sipoze vin mache sou ou jan w vle. Ok? Men gen sekrè, gen mistik, gen bagay ou kapab fè pou kapab atire lajan, ok? So, voye mesaj pou mwen epi m ap voye sekrè a pou ou, ok? Babay, pòte nou byen.